Bon, bonswa tout moun, m espere ke nou byen, nou anfòm. Nan okazyon sa, m pran ti tan sa pou m kapab eksplike nou sa nou konnen deja ki rele Clave Única. Nou konnen Clave Única se yon sòt de, se yon kanè didantite ke nou gen an liy, kote ke nou gen aksè a diferan tramite san ke nou pa bezwen deplase lakay nou. N ap chita devan òdinatè nou epi nou kòmanse reyalize tramite sa yo, oubyen pwosesis sa yo, pwosesis migratwa, pwosesis pèsonèl, san ke nou pa bezwen riske nou, sitou nan moman sa ke n ap viv nan peryòd kowonaviris la. Si n ap fè yon sòt de definisyon, nou jwenn Clave Única es un sistema que permite realizar trámites en línea que requieren ser ejecutados solo por el titular. Sa vle di, chak moun gen yon Clave Única. Chak moun dwe gen yon Clave Única. Depi ke ou gen omwen 14 an, ou gen kanè didantite chilyen, ou ta dwe posede sa yo rele Clave Única. Pa egzanp, gen de tramite nou konn ap fè, lè nou bezwen yon sètifika antecedente penal, oubyen yon sètifika antecedente para fin espesyal, lè nou pral postile pou definitif, oubyen si nou ta gen yon moun pa nou ki envalid, ki pa ka itilize manm li, nou kapab itilize Clave Única si nou bezwen yon sètifika sa. Si nou bezwen, pa egzanp, moun ki gen machin, nou bezwen papye machin nan, nou ka solisite sa par le biais de Clave Única, sa yo rele padrón nan. Oubyen tou, si nou bezwen yon sòt de enfòmasyon sou kondiktè la, avèk Clave Única, nou ka jwenn enfòmasyon pou konnen si se yon moun ki konn pran multa, oubyen si se yon moun ki gen move renome, oubyen gen move antesedan ki gen rapò avèk kondiksyon. Nou pral wè kèk gran tramite yo kapab reyalize avèk Clave Única. Lè ke nou antre sou paj Clave Única, nou jwenn kote ke yo mande, lè ke nou, kòman pou nou fè pou nou gen Clave Única? Pou nou gen Clave Única, fò n ale nan Registro Civil oubyen n ale nan Chile Atiende, oubyen n ale nan nenpòt biwo IPS. Yon fwa ke nou rive la, yo aktive l pou nou. Gen sèvis oto-atansyon oubyen gen sèvis dirèkteman pou ale nan yon ajan. Yo fin aktive l pou nou. Kounye a, nou menm nou dwe antre nan telefòn nou. Nou dwe antre nan telefòn nou kote n ap antre avèk nimewo RUT nou. Epi n ap antre kòd aktivasyon an. Epi ke antre kòd aktivasyon an, li pral ba nou pou nou mete email nou, pou nou mete nimewo telefòn nou, epi pou nou mete modpas ke nou vle antre nan Clave Única. N ap jwenn kèk kote nou ka aksede a Clave Única. Nou ka aksede a Clave Única sou paj wèb. Nou ka aksede sou paj Registro Civil la. Paj Registro Civil la, kote ke nou ka aktive, nou ka antre tou sou kèk modil de oto-atansyon, sa vle di kote nou kapab aktive Clave Única. Nou wè bouton anlè a. Bouton sa reprezante, tout kote nou wè bouton sa, li vle di kote ke nou ka itilize Clave Única. M pral montre kèk paj kote ke n ap wè bouton sa reprezante avèk, yon fwa ke nou wè sa, n ap gentan wè ke nou kapab itilize Clave Única. Nou pral wè kèk tramite ki enpòtan ke nou kapab itilize avèk Clave Única. Nou prale, n ap minimize paj la. Nou prale sou Google. Nou wè premyèman nou konn paj sa byen. Nou konn paj sa byen ki se paj Extranjería kote ke nou wè depi ke nou y ap bezwen nou itilize Clave Única, n ap gentan wè senyalizasyon. Pa egzanp, nou wè si moun ki bezwen sètifika permanencia definitiva, nou gentan wè l mande nou Clave Única. N ap prale toujou, tankou moun ki bezwen nasyonalize, yo pran nasyonalite peyi a. Depi ke nou tramite a, li rekere, li bezwen pou li gen Clave Única, otomatikman, l ap gentan mande nou Clave Única. Nou pral yon lòt paj, pa egzanp, nou konn nou k ap travay nan Chili, nou konn defwa nou konn frape, nou konn gen nenpòt bagay. Donk, pa egzanp, si nou gen yon lisans, nou gen yon lisans la, nou bezwen, si nou bezwen wè nan ki etap lisans lan ye, nou antre nimewo RUT nou, epi nou antre nimewo lisans lan. Li gen opsyon tou pou nou antre Clave Única. Pa egzanp, moun konn bezwen kèk sètifika FONASA, yo nou sèlman, lè antre sou paj FONASA a, nou sèlman bezwen antre nimewo RUT nou avèk nimewo seri a. Men nou gen opsyon tou, nou ka antre Mi FONASA oubyen avèk Clave Única. Kòman nou kapab fè gen Clave Única? Lè ke nou fin gen, jan m te di nou an, nou ale la, nou antre sou paj Registro Civil la oubyen paj dirèkteman paj Clave Única, nou ale la, ki di a ir a Clave Única, epi li pral ba nou opsyon, li pral mande nou pou nou antre kòd, nimewo RUT avèk kòd yo ba nou an. Yon fwa ke nou antre kòd yo ba nou an, la va ba nou yon lòt paj ki demontre nou kisa ke nou, kisa ke nou ka, ki enfòmasyon n ap bezwen antre sou sistèm nan pou nou kapab konfigire Clave Única sa. Gen anpil lòt tramite ankò moun ka toujou fè sou Clave Única, pami lèkèl nou jwenn nan paj sou Inspection du Travail. Pa egzanp, E kon lontan lè yon moun te kanpe nan yon travay, moun sa te oblije ale nan antrepriz la, ale pou l al siyen yon finikito. E apre sa, pou li tounen sou, pou li pou ale nan notè, apre sa pou l ale, pou l kapab jwenn kòb li oubyen kòb li tout tan l te travay nan antrepriz sa. Kounye a nou pa bezwen enfòmasyon sa yo. Nou senpleman, antrepriz la dwe antre sou paj la avèk clave única pa l, li prepare finikito a. Apre sa ou menm avèk clave única pa w, ou antre sou li. Ou, premyèman, ou ka toujou fè yon evalyasyon, fè yon kalkil pou wè selon tan ou gen nan travay la, konbyen kòb yo ta sipoze ba ou pou tan ke ou gen nan travay la. Lè ke w fin evalye tout enfòmasyon sa yo, kounye a, ou antre sou clave única w, ou wè ke ki finikito yo mete pou ou. Si ke w aksepte avèk tout, avèk montan sa yo mete pou ou nan finikito a, ou aksepte finikito a. Kounye a, yon fwa ke w aksepte finikito a, kle direksyon di travay tou konekte avèk de notè ki valide sinyati oubyen ki valide enfòmasyon ke travay sa a li genyen an. Kounye a, epi yo voye, ou aksepte finikito a. Kounye a, ou tou kite enfòmasyon, bon, travay la konn enfòmasyon pèsonèl ou, sa vle di, an se ki a trè avèk enfòmasyon bankè ou, sa vle di nimewo kont ou, kote ke ou ka tou depoze kòb la pou ou. Sa vle di, m kapab di, m kapab motive nou, chak moun k ap gade videyo sa, pou nou bat, pou nou gen yon kont, tankou nou gen sa yo rele cuenta RUT, cuenta de ahorro, paske nan nenpòt sikonstans nou ka twouve nou, nou kapab bezwen. Bat pou nou gen clave única. Pa kite opòtinite sa a pase. Nenpòt lè nou ta gen posiblite, swa nou ta rapwoche nou vè yon registro civil, oubyen Chile Atiende, oubyen yon IPS, oubyen yon Totten, sa yo rele aparèy ki bay oto atansyon an, nou dwe solisite sa yo rele clave única. Pa gen bagay nou di, se nou gen definitif deja, nou pa bezwen sa. Nenpòt lè nou ka gen nenpòt nesesite, nou ka gen nenpòt emergency, epi tramite nou bezwen fè a, se avèk clave única pou n fè l. M swete nou fè clave única nou apati de jodi a. Sonje ke se Bruce Xavier ki pote ti konsèy sa pou nou. Tou pa bliye pataje videyo yo, pataje videyo a, epi abòne avèk chanèl la, epi bay like avèk paj, avèk videyo a. Mèsi anpil, n ap wè nan pwochèn videyo.